Okenn operasyon lapolis tou ki fèt anba Dèlma. Vandredi ki sot pase la, swadizan sa y ap rele operasyon lapolis la, se yon djòb mèsenè ki rele Frantz Elbé a te vin fè. Se yon djòb lòt wo grade nan lapolis te vin fè. Menm jan nou sonje 3 polisye ki te mouri Laboul yo te koupe tèt yo. Se djòb yon wo grade nan lapolis la te mennen al fè. Se menm wo grade sa yo melanje a Frantz Elbé e ke gen yon oligak ki gen biznis anba Dèlma ki santi ke biznis li menase. Li bay nèg sa yon pakèt lajan e ke pou yo te vin fè yon swadizan operasyon. E se domaj, e nou koube n byen ba devan kadav youn nan pitit mwen yo ki mouri. M toujou di m pa gen sòlda, m gen pitit. M gen youn nan pitit mwen yo e ki pa tande papa l, ki al afwonte cha epi ki pran bal efektivman k mouri. Nan neglijans nèg mwen yo, cha a avanse li pran zam nan. Men m poko prale rapid, m ap kite w poze kesyon paske sa m jwenn anndan Toyota, M pa gen bouch pou m pale. Polisye mèsenè yo, tchoul Elbe, tchoul lòt wo grade nan lapolis yo. Sonje nou gen madanm a pitit. Sonje lè n vin travay e kèk grenn nan nou k ret Tomasen, Laboul. Sonje nou tout e nan katye popilè yo rete. Nan jou la operasyon chache madanm nou pitit nou ap lanse. Piga plenyen. Piga plenyen non. Paske nou nwi kò nou twòp. Nou nwi kò nou twòp. Vin dòmi nan cha devan biznis gran nèg. Ebyen m ap konn si n ap tou ka dòmi lakay nou. Pandan n ap dòmi nan cha, nou menm n ap vin dòmi anndan lakay nou a madanm nou a pitit nou pou nou. Piga nou plenyen. Ok, pa gen pwoblèm. E Jimmy Cherizier di Barbecue, ou an dirèk ansanm avèk nou la nan kad emisyon sila. E kidonk n ap pèmèt e lemond antye tande e konprann sa k ap fèt nan moman an. E di nou non. Di nou. Di nou egzakteman kòman sa ye nan blòk ou a, nan kad operasyon lapolis te mennen, nou wè sou paj ofisyèl lapolis la, e yo fè konnen yo pote boure nan baz ou, anpil nèg tonbe, anpil zam sezi. Pale avèk nou pou listwa e pou laverite, kòman sa ye? E mwen salye tout oditè, oditris RL Prod yo. Mwen salye pèp ayisyen an jeneral. Mwen salye chak grenn jeneral, chak grenn revolisyonè ki fè pati de Viv Ansanm. M pa bezwen site non yo paske emisyon an pa gen anpil tan. Men m salye tout gwo jeneral, tout gwo revolisyonè ki fè pati de Viv Ansanm yo. E blòk mwen anfòm, blòk mwen poze epi nou tèt frèt. E jodi a nou menm nou se moun ki gen zam lan men nou, yo te met zam yo lan men nou pou nou youn tiye lòt. Epi Dye mèsi zansèt nou yo pi fò nou met tèt nou ansanm, nou di n ap viv an amoni, nou youn p ap tiye lòt ankò. E pa gen okenn pwoblèm anba Dèlma. Pa gen okenn operasyon lapolis tou ki fèt anba Dèlma. Vandredi ki sot pase la, swadizan sa y ap rele operasyon lapolis la, se yon djòb mèsenè ki rele Frantz Elbé a te vin fè. Se yon djòb lòt wo grade nan lapolis te vin fè. Menm jan nou sonje 3 polisye ki te mouri Laboul yo te koupe tèt yo. Se djòb yon wo grade nan lapolis la te mennen al fè. Se menm wo grade sa yo melanje a Frantz Elbé e ke gen yon oligak ki gen biznis anba Dèlma ki santi ke biznis li menase, li bay nèg sa yon pakèt lajan e ke pou yo te vin fè yon swadizan operasyon. E se domaj, e nou koube n byen ba devan kadav youn nan pitit mwen yo ki mouri. M toujou di m pa gen sòlda, m gen pitit. M gen youn nan pitit mwen yo e ki pa tande papa l, ki al afwonte cha epi ki pran bal efektivman k mouri. Nan neglijans nèg mwen yo, cha a avanse li pran zam nan. Men m poko prale rapid, m ap kite w poze kesyon paske sa m jwenn anndan Toyota, m pa gen bouch pou m pale. Ah, m byen kontan w di sa w jwenn nan Toyota ou pa gen bouch pou pale. Ban m di w, e peyi n ap fè jodi a la. Wè la, pa gen afè di, oh, m poko ap site non tèl moun. N ap site non tout moun nèt e n ap goumen kont tout moun nan peyi a. Pa gen leta, pa gen lapolis, gon mèsenè ki gon konpayi sekirite ki rele Frantz Elbé ki nan tèt polis lan, ki pran polisye yo, ki transfòme yo kòm dè ouvriye k ap mache fè djòb pou gran nèg. Ale sou wout ayewopò a w ap wè konbyen cha blende k genyen. E pa pèp la y ap sekirize. Y ap sekirize biznis gran nèg. Moute Petyonvil n ap wè konbyen cha k genyen. E pa pèp la y ap sekirize. Y ap sekirize gwo otèl paske yo konnen Viv Ansanm ap chache direktè jeneral, l ap chache minis, l ap chache politisyen tradisyonèl e ke pou nou bay peyi a yon lapè a moun sa yo paske se yo k mennen nou kote n ye la. M toujou repete l, m pa pral inosante nèg a zam, m pap di nèg a zam inosan, men se pa nèg a zam ki te responsab pou bay peyi a sekirite. Se pa nèg a zam ki vòlè lajan Petro Caribe a. E pa nèg a zam ki vòlè lajan CIRH la. Se pa nèg a zam ki plase pou met lekòl gratis pou timoun nan primè. Se pa nèg a zam ki plase pou bay lopital, ensidsuit. Jodi a, moun ki te gen misyon sa yo, yo fayi avè l. Yo met zam nan katye popilè yo, zam sa jodi a vire kont yo, yo pè, y ap mande kominote entènasyonal pou voye fòs vin goumen. Ansanm, ba yo de prensip klè, evite. Se sa k fè y ap chache detwi nèg a zam. Nou menm nou klè nan pozisyon nou. Lè gen goumen k gen, ka toujou gen domaj kolateral. Alo? Ya, m la, m ap tande w. Nan viv ansanm ke gen moun. Nou menm jodi a nou klè nan pozisyon nou. Nou klè nan pozisyon nou. Peyi sa n ap libere l avèk zam ki nan men nou anba grif sistèm nan. Kontrèman avèk sa moun ap fè moun kwè n bezwen amnisti. Pa gen okenn operasyon anba Dèlma. Pa gen okenn operasyon. Nèg yo te bezwen vin parèt, yo sispèk biznis gran nèg la an danje, gran nèg la ba yo yon kòb, epi yo menm yo vin yo fè swadizan yo di yo vin debare, epi yo kanpe deyò sou lari a, y ap voye kout bal Dèlma 6, y ap voye kout bal Dèlma 2, y ap voye kout bal Dèlma 4, epi yo gen medya pa yo sou rezo sosyal yo ki mache fè lòbi, ou wè yo pibliye l sou paj, yo pibliye l sou paj lapolis nasyonal la, e ke yo fè operasyon, yo boule kay Babekyou. Yo wè jiskaprezan, men Babekyou yo boule kay mwen. E nan lari m te ye la, e nan manifestasyon m te ye. E ke lapolis ouvè kout bal sou pèp la ki t ap manifeste, se sa n t ap eseye fè moun yo kwè. Yo di o pèp la pa pran lari, e pa pèp la ki pa pran lari. Lè moun yo pran lari, yo itilize polisye mèsenè, polisye lach, polisye ki san karaktè e ke pou yo asasinen pèp la. Se sa k fè nou menm ki gen zam jodi a nou di nou pou goumen avèk moun. Bondye kreye mechan, li ekri nan Bib la, Bondye kreye mechan pou li ta mechan. Bon ki polisye mèsenè, gang, zenglendou k ap detwi peyi a, jodi a nou menm n ap konpòte nou menm jan avè yo pou nou libere peyi a anba yo. E Babekyou, n ap avanse rapid avèk eleman denfòmasyon yo. Gen enfòmasyon ki rive jwenn nou ki ta fè kwè se Vladimir Paraison wi ki ta dèyè mouvman sa. Kisa w genyen kòm enfòmasyon bò kote pa w? E nou menm nou se moun ki p ap voye monte nenpòt kòman. Men jan yo di la gen de wo grade nan lapolis la e mèsenè yo ye. Gen de wo grade nan lapolis la ki gen kontak avèk politisyen. Gen de wo grade nan lapolis la ki gen kontak avèk oligak kowonpi yo, yon fason pou non sèlman y ap fè djòb pou oligak yo, y ap fè djòb pou politisyen tradisyonèl yo. Petèt, nan gouvènman k pral monte la, yo toujou pwomèt yo y ap mete yo direktè jeneral. Petèt oligak yo fè yo kwè yo ka fè yo direktè jeneral, men oligak yo ba yo anpil lajan ki vin fè yo panse yo pwisan, yo ka goumen kont pèp sa jodi a. E m pa site non Vladimir Paraison, e paske chak konnen rat konnen. Moun Paraison byen. Moun Vladimir Paraison byen. E Paraison tande moun k ap pale la, Jimmy Cherizier, Barbecue, papa pitit. Epi depi m di sa, tout moun ranmase pye yo. Paraison ap ranmase pye l, Paraison se papa m, se pitit la. Manti papa, ou pral tande emisyon sa. Papa pitit, moman an poko rive pou m pale. Lè moman an rive, n ap pale tout sa k gen pou n pale. E sa ki enpòtan jodi a, e misyon sa yo pa gen operasyon lapolis, pa bay pèp la manti. N ap fè pèp la mouri. Pa gen operasyon lapolis. Met pye nou atè, vin arete Babekyou. Kot moun nou arete? Yo ap bay moun manti. Nou tiye yon nèg nan vanse cha, nou pran grenn zam nan. Petèt nou ka moutre yon zam. Sa, èske nou di pèp la, nou jwenn 2 galil zo reken anndan Toyota? Èske nou di pèp la, nou jwenn yon M16 anndan Toyota? Èske nou di pèp la, nou jwenn yon M14 anndan Toyota? Èske nou di pèp la, nou jwenn nenpòt 15 a 16 fizi 12 anndan Toyota? Èske nou di pèp la, nou jwenn 8 oubyen 9 9 milimèt? Èske nou di pèp la, nou jwenn nenpòt 5 38? Èske nou di pèp la, nou jwenn nenpòt 2 kès bal 5 56? Nou jwenn bal 12, bal 38? Èske nou di pèp la sa? Ap vin betize yon bann ransè. Gran nèg peye konpayi sekirite a ki gen nan tèt li Frantz Elbé avèk seri de wo grade nan lapolis, yo vin fè grimas epi yo pa vin bay pèp la sekirite. E dayè depi nèg sa yo pa vin fè makak anba, n ap libere wout la pou pèp la ka vake a okipasyon l. Se nèg sa yo k ap vin pran pòz fè gwo nèg yo, n ap montre yo yo pa anyen. Epi y ap met pye yo atè a bon cha bon ra. A bon cha bon ra. E m ap tou pwofite di sa. M fè 14 an nan Polis Nasyonal Dayiti. Polisye lwayal yo, polisye ki legal yo, fè respè nou. Paske nou konnen trè byen lè nou mouri, aprè 2 mwa yo koupe chèk nou. Madanm nou, nan al mache mande chèk la, gwo chèf bouke drive madanm nou. Sè nou, nan al dèyè chèk la, gwo chèf bouke drive l. Manman nou, si l jèn, nan al chache chèk la, gwo chèf bouke drive l. Jodi a, batay Viv Ansanm nan e pou Polis Nasyonal Dayiti. Lè nou mouri, pou Leta pran swen pitit nou jiska 18 an. Lè nou mouri, pou Leta ba nou kay. Lè nou mouri, Pou madanm nou, pou pitit nou, pou manman nou, matant nou, kouzin nou, pa oblije al kouche ak yon gwo chèf nan lapolis pou yo jwenn chèk nou. Paske nou t ap travay pou sa, nou t ap sèvi yon peyi pou sa. M ap pale avèk bon polisye legal yo, polisye mèsenè yo, tchoul Elbe, tchoul lòt wo grade nan lapolis yo. Sonje nou gen madanm a pitit. Sonje lè n fin travay e kèk grenn nan nou k ret Tonmasen, Laboul. Sonje nou tout e nan katye popilè yo rete. Nan jou la operasyon chache madanm nou pitit nou ap lanse. Piga plenyen. Piga plenyen non. Paske nou nwi kò nou twòp. Nou nwi kò nou twòp. Vin dòmi nan cha devan biznis gran nèg. Ebyen m ap konn si n ap tou ka dòmi lakay nou. Pandan n ap dòmi nan cha, nou menm n ap vin dòmi anndan lakay nou a madanm nou a pitit nou pou nou. Piga nou plenyen. E Babekyou gen yon ti videyo mwen wè ki trè viral sou Alo? Gen yon ti videyo mwen wè ki trè viral sou rezo sosyo yo, Babekyou k ap defile nan Polaris, m pa konn si w wè ti videyo sa tou sou rezo a, èske w ka fè yon ti pale nou de ti videyo sa? E youn nan pitit mwen yo, m di nou m pa gen sòlda, youn nan pitit mwen yo dimanch t ap fè videyo a, pandan n ap vire nan blòk nou, nan vandredi yo di lapolis te kraze zòn nan, boule kay mwen. Nan dimanch m ap pran plezi m nan Polaris, paske m tèlman sanwont, m tèlman 1000 kè, lapolis antre l boule lakay mwen, l tiye pil moun, epi nan dimanch m nan Polaris. E tout sa yo te fè tounen liks pou nou nan peyi a, jodi a n ap viv avè yo. Li te fè nou kwè Polaris la se yon gwo bagay, se yon liks. Jodi a nou pran la, n ap drive yo nan geto a. Yo te fè nou kwè machin mezon e liks. Jodi a n ap woule tout bagay sa yo anndan geto a nèt. Konprann? Tout sa yo te fè sèvi kòm liks pou nou, n ap sèvi avè yo. E n ap pwofite di lemonn antye, si Ayiti lanfè pou moun nan geto yo, l ap lanfè pou moun ki nan lelit yo. Si Ayiti paradi pou moun ki nan geto yo, l ap paradi pou moun ki nan lelit yo. Nou tout se Ayisyen. Fòk nou tout ka viv byen. Depi nou pa ka viv, pa gen moun k ap viv nan peyi a. E Babekyou, si m byen konprann sa w di la a, depi se machin Polaris, zo reken, pikòp ki te nan Toyota a, nan kad dechoukay sa yo, tout anba. E men pèp la, pèp la gen dwa sa, pèp la gen dwa pou l goute a liks, pèp la gen dwa pou l viv byen. E jodi a pèp la, pèp la wè bagay yo, pèp la wè jan nèg yo ap viv byen. Pèp la pa t janm konprann bagay sa. Se sa k fè ou wè kounye a, lè pèp la pral vote, pèp la pral konn kòman pou l vote. Paske pèp la wè nan ki, nan ki, an e machin sa k zo reken an. E de lwen nou kanpe ap gade l. Jodi a nou wè l, li anndan lakay nou. Ou konprann mwen? E an bèl machin sa k Prado a, nou gen yo anndan lakay nou. E sa k Polaris la, nou genyen l tou. E pa sou Channmas nou pral gade l nan men moun. Se sa yon lòt peyi, yon lòt Ayiti. E nou pa gen anyen n ap fè an kachèt. N ap fè tout bagay yo avivwa. Yon lòt peyi, yon lòt peyi, yon ti gwoup vòlè k rele tèt yo politisyen. Ou pa wè Viv Ansanm fè yon goumen la? E Viv Ansanm ki jete Ariel. Epi n ap kontinye avanse pi devan. Lè gen nèg k ap vin di se nou k jete Ariel, si gen kran antre nan palè, n ap antre nan palè lè pou n antre. Jodi a se Viv Ansanm ki jete l. Kounye a yon gwoup ti vòlè met tèt yo avèk yon lòt, yon pakèt ti peyi ki rele tèt yo caricom, epi yo di ke yo men konsèy, konsèy prezidansyèl. Gen konsèy prezidansyèl san Viv Ansanm? Depi Viv Ansanm pa nan yon bagay nan peyi a, zen pete wi. Se Viv Ansanm oubyen mouri ansanm. E pandan se tan, e pandan se tan ou di sa, Jimmy Cherizier, n ap tou anchene avè l. Pandan se tan ou di pa genyen, e pa gen okenn konsèy k ap monte san Viv Ansanm. Men èske yo poko kontakte ou, ou menm avèk Guy Philippe, paske nou wè ansyèn anbasadris Pamela White, li fè konnen pa gen okenn tranzisyon oubyen e solisyon ki kapab jwenn san ou menm, san Guy Philippe. Èske moun sa yo k ap fè reyinyon sa yo, k ap planifye, paske m wè gen konsèy ki gentan monte wi la, yo poko kontakte nou? Elpod, Elpod, pou m klarifye yon bagay pou ou, pou listwa e pou laverite. Babekyou pa anyen. Babekyou yon senp pòtpawòl avèk prezidan yon gwoup ki rele Viv Ansanm. Fòs nou se nan chita ansanm. Fòs nou se met fòs nou ansanm. E Pamela White di sa, li site non Babekyou paske mwen ki pòtpawòl la. Men mwen menm m ap tou korije ansyèn anbasadris la pou m di l ke pa gen okenn solisyon nan peyi a, kòm li te site non Guy Philippe, san Guy Philippe e san Viv Ansanm. Paske m p ap goumen pou tèt mwen, m pa mèt tèt mwen. M pa gen fòs sa yo. Tout fòs mwen e Viv Ansanm. Se nou tout ki met tèt nou ansanm ki fè nou fò konsa. Sa vle di, pa gen okenn solisyon nan peyi a depi yo pa mete Viv Ansanm sou tab la. Petèt, Viv Ansanm ka voye Babekyou al chita sou tab la pou pale pou li. Men lè m ap vin pale, m ap vin pale nan non Viv Ansanm e m ap prezante revandikasyon tout blòk yo, tout zòn yo. Yo stigmatize nou, pi nou sot Kanaran. Jodi a nou sosyete konsa, fòk nou menm ki gen zam nan men nou, nou goumen pou pitit nou k ap vin dèyè pa viktim de stigmatizasyon sa yo. Paske yo stigmatize nou, yo fè nou kwè nou pa moun. Tandike lè gen eleksyon, yo konn kote nou ye. Lè yo bezwen destabilize gouvènman, yo konn kote pou yo pot zam a bal. Jodi a nou pran konsyans de sa, nou p ap goumen antre nou, nou p ap tiye moun ki sanble nou, e n ap vire bouch zam yo. Tout moun wè bouch zam yo vire. Tout moun wè se oligak yo k ap touche. Moun k t ap fè manti, tchoul pouvwa gen mikwo yo. Ki te gentan ap di, o wi, e ti malere malerèz k ap soufri. Manti. Gran nèg yo manyen la fò e n ap kontinye manyen yo. E n ap rive. Yo mèt kwè nou, y ap rive. Peyi sa p ap an pè toutotan yo pa chita viv ansanm. Peyi sa p ap an pè toutotan yo pa chita pale ak viv ansanm. E Babekyou di nou non, e ki nouvèl estrateji nou genyen nan moman, paske nou wè e m pa konn si w disponib pou n ta fè yon ti pale sou dosye sa, paske.